Vwala. E sa se e rantre Dèlma 18, zanmi entènot, jan n ap konstate l la. E la, n ap gade gen yon dife ki o nivo de Dèlma 18. E se Dupi. Alò, selon premye enfòmasyon ke nou te gen, e yo te di nou se te Kasami, men etanke jounalis, lè nou e ale, nou al founi zye gade, se Dupi e ki ap boule. Alò, nou toujou la pou n kapab fè zanmi entènot yo viv kòman e sa li menm li ye. E anpil dife, gwo flam dife la ki o nivo de e Dèlma 18, pi presizeman nan e Dupi. Jan n ap gade a la, plizyè, plizyè, plizyè bagay o nivo de Dèlma 18 devaste. Ok. Ok. Vwala. Vwala, zanmi entènot. Jan ke nou ap konstate l la, genyen e la, n kapab di yon Sogea Express e Western Union ki devaste. Ok, vwala. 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 Ok, vwala. Western Union e Digicel yo menm ki devaste. Nèt, nèt pou moman n ap pale a la, zanmi entènot. Se konsa, sitiyasyon an li menm li ye. Vwala, jan n ap konstate l la, plizyè antrepriz o nivo de Dèlma 18 yo menm devaste. Sa se yon estidyo. Vwala. Plizyè antrepriz devaste. Vwala. Vwala, plizyè antrepriz o nivo de Dèlma 18 e devaste. Imaj m ap fè. Fè imaj. Ok, an ni pran kamera anrejistre. Wi. Oh, kamera la lwen. Kamera la lwen. Nou te di misye non, men. Peu importe, peu importe. Jan n ap konstate l la, o nivo de Dèlma 18, plizyè e biznis yo menm ki devaste. Vwala. La se Dafi Resto Club ki o nivo de Delma 5 li menm ki kraze. E Dafi Resto Club ki o nivo de Delma 5 li menm ki devaste. Jan ke n ap konstate sa nan e videyo a, Dafiz Resto Club. Vwala. Nou toujou o nivo de e Delma. Ok, anpil biznis yo menm ki devaste. Ok, vwala. Nou toujou la, zanmi entènot, pou nou kapab fè nou viv kòman e sa li menm li ye. Pa bliye, jodi a nou se 15 e mas, 15 mas 2024. La nou o nivo de Dèlma, pi presizeman nou o nivo de ba Dèlma. E antanke jounalis nou te al founi je nou gade e ki kantite dezas ki fèt o nivo de ba Dèlma, ebyen se yon katastwòf. Anpil biznis devaste e anpil biznis devaste nan zòn sila. Jan ke n ap konstate l nan videyo a zanmi entènot. Ben, se konsa, sitiyasyon li menm li ye. Ben, nou toujou la. Ok. N ap pwogrese a peti pa. N ap pwogrese a peti pa pou n kapab fè zanmi entènot yo, yo viv kòman e sa ye.